years. That's the sentence for singer R. Kelly. Mesye sa ke n ap gade la ki nan mitan lòt 2 mesye yo e ki arive minote, yo arive kondane misye pou 30 an de prizon. Enben li pa lòt moun ke sipèsta sa ke nou renmen anpil la ki se R. Kelly e mizik sa nou t ap tande nan kòmansman videyo a se mizik sa misye te ekri, mizik sa fè anpil, anpil, anpil hit nan lemond antye. Enben men sa ki pase, misye te konn itilize selebrite ke li genyen an pou li fè moun ditò. Pa egzanp jèn fi ki aba de 18 an, li te konn abize yo seksyèlman, plizyè, plizyè nan yo. Yo menm di misye ta rive e jwe fim pònografik avèk yo. Kit medam yo dakò, kit yo pa dakò, misye te konn fòse yo epi l abize yo seksyèlman. Si yo pa vle, li arive menm bat yo, ok. Yo di misye arive te konn abize anpil plizyè, plizyè nan jèn ti medam yo seksyèlman, ok. Men plizyè fwa yo konvoke misye lajistis, yo jije misye, avoka misye montre misye pa koupab, yo toujou lage misye. Men sa rive, yo pa t janm bay vag avèk dosye a. Yo pa janm bay vag avèk dosye a. Enben yo te toujou ap swiv, ap swiv bagay yo, jiskaske finalman, daprè ankèt yo vin mennen, yo vin jwenn misye koupab, misye konn abize ti medam yo seksyèlman, timoun aba de 18 an, misye konn abize yo, abize yo seksyèlman, kit yo dakò, kit yo pa dakò, enben sa k rive, enben finalman, misye jwenn bout li. Enben, yo arive mennen misye lajistis, yo jije misye, yo arive bay misye 30 an de prizon. Aktyèlman la, kote m ap pale avèk ou la, misye gen 55 an daj. Enben, lè misye gen pou l soti nan prizon sa, mezanmi, yo fini avèk misye. Misye gen 55 an. Kounye a, kote m ap pale avèk ou la, enben, lè misye va soti nan prizon sa, misye gen pou l soti a 85 an, mezanmi, si yo pa desann nan pèn nan, si yo pa redui nan pèn nan, misye kòmsi se yon life sentence yo bay misye. Yo kondane prèske misye a vi la. Mezanmi, tout tan sa, 30 an, ou gen 55 an la, lè misye soti, p ap gen sipèsta ankò. Misye ap toujou sipèsta, men afè bay fè mizik, l ap yon ti jan difisil. A 85 an, se ti granmoun ou pral ye, ou konprann? E menm popilarite a, menm, li p ap osi fasil pou misye ankò. Menm strès menm ka fini avèk misye nan prizon sa. Mezanmi, se tèt chaje, se tèt chaje. E se vrèman tris, se vrèman tris. Enben, e sa se moun sa w ap gade la, dam sa se avoka misye a, e li rele Jennifer. Enben, e se avoka misye a. Ok, lòt moun sa yo se lòt moun ki t ap plede kont misye, epi yo bay misye 30 an sa. E y ap di sa misye fè a pa bon. Ok. Enben, mezanmi, konsèy mwen pou jèn gason, e ou menm ki se yon mesye ou se yon jèn gason, evite medam yo, mezanmi, mesye, evite medam yo. E depi moun nan pa vle, pa fòse li. Evite ale nan relasyon avèk timoun ki ba de 18 an. Nou konnen nan lemond antye, yo kondane sa. Lajistis kondane sa. Pa abize timoun ki aba de 18 an. Mezanmi, mesye, prizon pa dous. Prizon pa dous. Nan peyi sa yo, kèlkeswa moun ou te ye a, ou pa au-dessus de la loi. Mezanmi, mesye, pran men nou, pran men nou, e nou wè kiyès R. Kelly ye, se yon selebrite, yon moun ki gen anpil, anpil, anpil enpòtans Etazini, men misye pa epanye. Mesye, pran men nou, pran men nou, kèlkeswa nan peyi n ap viv la, kit se Ayiti, kèlkeswa kèl kote nou ye n ap viv la, pa ale nan relasyon avèk moun ki aba daj e pa fòse fi a tou fè yon bagay ke li pa vle. Fò l vle, fò gen yon akò antre ou menm pou nou fè l. Men sa, si li pa dakò ou fòse l, li pote plent pou ou, mezanmi, sa ap yon gwo, gwo bagay. Sa k rive R. Kelly a, li ka rive m, li ka rive yon lòt moun. Mesye, an nou fè pridans, fè pridans, mesye. Se konsèy sa mwen pote pou nou, ok? Enben se sa, se mesye sa w ap gade la, se moun ki kont misye sa, se avoka R. Kelly a. Ok, e lòt ti medam yo nou wè k ap pale a, se ti medam yo misye te konn vyole yo e abize seksyèlman. Enben se yo e konn ap pale. Sa se avoka ki te kont misye e k ap pale la. Enben m panse se sa, se lide a sa. Sa se moun sa n ap gade la, e de sè misye ki te vin sipòte misye nan jijman an. Ok, yo te vin sipòte misye. Ok. Enben, se konsa sa ye, mezanmi, nou pa fè anpil pale, nou te jis pote nouvèl la pou ou. E ou menm ki te renmen videyo sa, pa bliye abòne ak chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la. Peze ti klòch notifikasyon an, like videyo a e pataje l tou pou w kapab ede chanèl sa grandi. Se la nou kite w e nou pwomèt ou n ap wè trè pwochènman nan lòt videyo. Kenbe la pa lage. Tchaw!